Kote fanatik mwen yo, vin tande kòman Jimmy Danger ap flite grenn nèg yo la an Ayiti kap maltrete peyi a kote atis sexy mouri anba bal bandi. E dosye an Ayiti a la, jan map gade peyi ap vini la, e sexy, e sexy, m pap lage chay sou Theriel Thelus antouka, men Theriel Thelus se youn nan pi gwo vakabon, Morvan Theriel Thelus, e 2 vòlè, 2 vakabon, 2 machann mikwo, e kap detwi jenès la. Mwen m pap vin la, m pap pran pou sexy. E sexy a son ti vakabon, ti vòlè. On nèg ou on nèg ou gon viza nan menw, on nèg ou gon viza. Vye panch, panch, pa funny pase sexy. Vye sexy sa, son ti vakabon, son ti dejwe, son ti vòlè. Pou on nèg ou gen viza nan menw, ou se pitit sòyèt. Pou rete nan Ayiti ap ranse toujou. Mwen m lè viza m tonbe mwen menm. M te nan mizik an Ayiti. Wi, wi m son gifted. M tap pati kanmenm. Men lè m an Ayiti m nan mizik. E pou viza, e pou pati m te nan mizik mwen. E pou piti, e kilè? E pou pati m te nan djaz mwen menm. Paske m pa gon papa isi, m pa gon manman isi. Men lè m gade m wè viza m tonbe. Lè m gade m wè m gen viza, m pa gen machin, m pa ka fonksyone an Ayiti. Epòk sa Ayiti te miyò. Kisa m fè? M jete m. Yon nèg tankou Sexy, ou gon viza, ou gon viza nan men w pou w ap mete viza w nan plan, pou w ap lwe machin pou w bwè byè. Nèg sa yo ne pou yo dejwe, nèg sa yo ne klè pou yo pa anyen. W ap gade vye Panch la, Panch pa funny ke Sexy non. Men Panch entèlijan. E menm jan m ap pale de chantè. Se menm jan m ap gade chantè yo. W ap wè nèg kòmsi, w ap wè nèg k ap mennen yo la, yo pa pi gwo chantè yo non. W ap wè nèg ki kenbe tchanmay sa yo la, yo pa pi gwo chantè yo non. Men nèg sa yo entèlijan. Lè w ap gade Ti Djo, Ti Djo konn chante ke Reginald Cangé? Non. Daniel TV, ouvè kò w gade kò w. Ti Djo konn chante ke Reginald Cangé? Non. Ti Djo gon prensip pase Reginald Cangé. Sa m pral di nou la, e, konprann byen sa m pral di a la. Sexy pi funny pase Panch, men Panch pi entèlijan pase Sexy. Panch la gentan gen rezidans nan menl, menm si Panch gon vye polis kouche. Panch gen vye Cassandra k bal rezidans, Cassandra sa son polis kouche li ye. E Cassandra sa ki ba misye rezidans lan la, son polis kouche. E Panch reziyel, li pran rezidans li. Si Sexy pa t yon ti vakabon, ti vòlè, mwen m te men, Clay, e pou te tiye misye ankò. Se mwen k di l wi. Se mwen k di l wi. Se pou te tiye Sexy ankò wi. On ti vakabon konsa, e pitit swa e touye, ou gon viza nan men w, w ap rantre an Ayiti, lwe machin, y ap sezi paspò w, w ap met paspò nan plan, ou son ti nèg yon ti vakabon, gade kijan w fini kounya. Bagay la se sans pou l ye. Bagay la se sans pou l ye. E pa lè m se entèlektyèl, m t al lekòl, sesi sela, kiyès k ap dirije nou nèg sòt k ap ann Ayiti? Pandan m se entèlektyèl, m pale fransè. Kiyès k ap dirije nou Ayiti la nèg sòt? Kote entèlektyèl yo? Kote tout nèg ki t al lekòl yo? Kote nèg ki li gwo liv yo? Kote yo? Kote nèg ki li gwo liv yo? Kote yo pou Ayiti fini nan eta sa a? Kote nèg ki li gwo liv yo? Yon ekip nèg sòt k ap dirije nou. Nou tout pè. M poko lage non. M poko ap lage. Paske m pral lage. M di nou ki bagay isi. Tounen kraze m ansanm la. M pral dechire nèg isi. Tounen kraze m. M fache man. Misye mouri mal. Yon jèn talan konsa. Misye mouri mal. M pa animatè mwen menm. M pa t al lekòl kominikasyon. Lè m monte la gon nèg ki ka bat mwen. M pa t al lekòl kominikasyon. Men lè m monte la ki nèg ki ka bat mwen la? Ki nèg la ka fè plis moun pase m nan cho la? Ki nèg la ka fè plis moun pase m nan cho? M pa t al lekòl kominikasyon. Bagay la se sans pou gen. Misye mouri mal. Dosye Sexy l'artiste, nou konnen ki se te yon komedyen ki te trè funny, ki te konn fè moun ri anpil, e sesi ki t ap byen pase, ki t ap byen fonksyone nan kapital peyi a, ok. E misye te gen kontra avèk plizyè grand antrepriz nan peyi a, mezanmi, kote ke l t ap fè reklam pou yo, fè piblisite pou yo. On nèg pa ka, on moun pa ka devan televizyon pou w rive sou piblisite Sexy pou w pa ret gade l. Sa a se klè. Men, lavi a gen de bagay ladan l. Se de bagay ki fè lavi. Se byen, se mal. Sa vle di, byen mal la, ou fè mal. Gen moun, gen kòmsi menm jan ou ka fè lòt moun mal la, e konsa ou ka fè tèt ou mal tou. Menm jan ou wè, gen moun ki toujou renmen fè byen pou lòt moun, ou dwe renmen fè, ou dwe renmen byen pou tèt pa w tou dabò. Èske Sexy l'artiste te renmen byen pou li? Èske Sexy l'artiste te konprann lavi? Èske Sexy l'artiste te renmen wè demen li miyò, te renmen wè l ap fonksyone menm jan avèk tout moun k ap fonksyone byen yo? Nou kapab di non. Nou kapab di non fason jan misye disparèt la, fason jan misye pèdi lavi l la, nou kapab di non. Nan dènye moman la, nou kapab wè foto Sexy avèk yon seri de gang k ap teworize popilasyon an, k ap kidnape pitit popilasyon an, mezanmi. Kòman fè yon nèg tankou w pou w nan konivans avèk nèg sa yo, pou w nan fè foto, pou w antre, pou w nan baz nèg sa yo k ap fonksyone, poutèt kisa? Paske ou grangou, paske w razè, paske ou pa gen kòb pou fonksyone, e sesi, ou te gen tout chans yo devan w, ou te gen tout posibilite yo pou w te gen kòb pou w te fonksyone, pou w te viv byen, menm jan avèk tout moun k ap viv byen. Ok, gon pakèt moun ki ap mete chay sou Theriel Thelus avèk John Colem Morvan ki ta koz lanmò jèn gason sa a n ap gade la a, kòman misye blayi atè a, plizyè bal nan tèt. Daprè enfòmasyon ki fè konnen, yo fè konnen ke misye te gen fanm avè l, se yon nèg ki kwè nan krèy li, yo pa di w pa kwè nan krèy ou, ou konn ta renmen ti krèy ou, wi ou renmen ti krèy ou, men fòk w ap fè kòb, fòk ou, pati fè lajan an tou, fòk ou renmen l tou, pati fè kòb la, kòman pou w jere kòb la, paske lè yon nèg renmen depanse. Lè yon nèg renmen depanse fòk ou renmen jere tou. Si w renmen depanse fò w kwè nan jere, fò w kwè nan jesyon. Ou wè sa m di w la, fò w kwè nan jesyon vi w, jesyon sa k ap ba w kòb la ou pa ka jwe avè l. Sa k ap ba w lajan ou pa ka jwe avèk sa k ap ba w kòb la. Sa pa gen blag ladan l. Ou wè sa m di nou an? Misye mal jere vi l, oke. Dayè men foto pran lari kote misye ap fè foto avèk gang, jan n ap gade a la, e sesi, gang sa a pibliye foto misye pa erè, rapid chèf gang Izo gentan fè tiye misye, paske Si misye pat pibliye foto sa, moun pa tap janm konn si Sexy konn anndan baz 5 segond. Sexy fon entèvansyon pou l fè konnen ke l pa konn kote k rele anndan baz 5 segond lan, apre sa l fè konnen ke li te nan Vilaj de Dye se pèfòme l t al pèfòme. Kote imaj kote misye tap pèfòme, nada pa gen moun ki wè bagay konsa. E atis li fè anpil moun mal menn paske gen anpil moun ki te renmen w. Paske nou konnen ayisyen son pèp kòmsi ki renmen, son pèp ki trè sansib, ki renmen kòmsi, sitou nan lanmò. Nou wè sa m di nou an, tout moun ap wap wè, tout moun renmen w, tout moun ap pran pou ou, men wap wè gon pakèt gwo atis k ap poste w la, Jeff 3, wè gon pakèt enfliyansè k ap poste w, k ap di RIP Sexy, gon pakèt nèg m ap wè jis Sifrayèl, ou te konn ap fè yon pakèt ti bagay avè yo, pakèt ti videyo avèk yo, k ap fè moun ri trè funny, e nèg sa yo menm menm, nèg sa yo jere vi yo yon lòt fason. Nou wè sa m di nou an timoun. Nèg sa yo jere vi yo lòt fason, nèg sa yo ap byen pase yo menm. Yo la y ap viv, ou p ap tande nèg sa yo yon seri de bagay. W ap wè kounye a y ap poste w, y ap met foto, y ap sesi sela, men pandan se tan yo te fè yon bann tan, yo pa t janm tande w. Kòman Sexy ap fonksyone mesye? Kisa Sexy regle? Èske nèg sa yo te janm tyeke sou ou pou yo konnen ki kòman w fonksyone, pou yo te ede w tou, nan yon sans? Byen ke moun pa dwe w, paske ou te gen posiblite pou te jere vi w, pou te jere mal ou pou kont ou, ok. Men sa pa t janm konn fèt, w ap wè pandan w mouri an la. Lè TT te vin pibliye bagay la, èske atis sa yo te tyeke w pou te ba w konsèy, fò w al rann tèt ou nan dcpj pou w ka clean tèt ou, epi pou yo te fè yon jan pou yo ede w, pou yo kòmsi, pou yo te ede w reyentegre nan sosyete a kòmsi. Paske ou te gentan gate la, nan sa m di nou an. Sa di se konsa l ye. E Sexy k tiye tèt li, nou kapab di l konsa. E sesi, yo tiye misye, y al jwenn kontak Izo, y al jwenn kote misye se antèn li t ap fè. Sa vle di, depi lè nou wè TT te fin fè entèvansyon, te fin denonse misye a, li pa t al nan dcpj pou l t al rann tèt li, pou l t al pot plent, pou l fè konnen ke sa y ap di a se manti de li. Nou wè sa m di nou an, misye te tou rete mawon la nèt. Sa vle di nou wè te gen bagay louch k ap regle, mezanmi. Te gen bagay louch k ap regle, gon pakèt moun k ap di se TT, se Morvan. Arèt! Sispann avèk bagay sa mezanmi. Nèg la tye tèt li. Se misye tye tèt li ok. Bon, m espere ke nou te byen enjoy ti video a. Li pa twò long. E sa ka rive on moun pa dakò avèk opinyon pa m nan. Sa ka rive ou pa dakò avèk opinyon pa m nan. Vin nan espas kòmantè a, bay opinyon pa w la ou menm. De lanmò.